gade pou m wè nou gen anpil talan anndan vodou a e vodou a gen anpil bezwen. Mwen wè li parèt yon ti jan ekonomi nou ap travèse al nan lòt peyi, pandansetan nou ka pwodui. Epi mwen vin panse, lwa yo enspire m, yo di m bon, fè rad, kreye rad pou vodouyizan mete. Paske si nou ka fè l, poukisa pou n pran tout ti resous peristil nou, tout ti resous wonfò nou yo, pou n al achte rad Ozetazini, pou n al achte rad ann Afrik, pandansetan nou ka fè l? Se avèk ide sa, kreyasyon Lorana vin pran pye, pou nou bay vodou a sèvis. A, gen anpil amelyorasyon ki fèt. E 20 an, 30 an avan sa, kreyasyon Lorana pa t ap genyen anplè ke li genyen an. Paske moun yo te pè vodou, tout sa ki gen rapò avèk vodou, yo te atribiye l ansanm avèk dyab, yo te rele l se satan, se demon. Men pa rapò avèk lit anpil ansyen ougan, pa egzanp, ougan Sanmbayèl, Manbo Evoni, KNVA elatriye, moun yo vin kòmanse konprann reyalite a, sa k vodou a. Yo kòmanse konprann ke vodou a se kilti nou ye, se tradisyon nou yo ye, yo vin anbrase l. W ap gade, w ap wè, jenès la, pitit vodouyizan yo vin fon sèl avèk vodou a kounya. Se pa manman yo sèlman ki nan wonfò yo, ki nan lakou yo, men pitit vodouyizan vin anbrase vodou, se sa ki fè ke yo vin konprann vodou an mye. Kreyasyon Lorana vin byenveni pou yo paske yo pa wè se dyab ankò. Gen anpil fòmasyon ki ap fèt. Anpil vodouyizan fòme moun yo, yo vin konprann ke tout sa k t ap di lontan yo, se te yon fason pou te konbat tradisyon nou, se yon fason pou te konbat kilti nou. Kounye a nou anbrase tradisyon nou, nou anbrase kilti nou. Pa bliye mwen se yon manbo, e tout sa m ap kreye, li soti de lwa yo, li soti nan enspirasyon mistik mwen. Mwen gen dwa dòmi, m leve m wè yon, m dòmi m wè yon bagay, m di bon mwen m ap met, m pral kreye sa, m ap met sa sou yon rad, m pral fè tèl modèl rad. Sa vle di enspirasyon m soti nan lwa yo, li pa soti lòt kote. Se lwa yo ki enspire m, ki di m sa pou m fè. Yo di m mete yon lanp nan yon rad, m ap mete lanp lan nan yon rad. Yo di m mete yon kwakwa nan yon rad, m ap mete l. Yo di m mete yon ti chèz nan yon rad, m ap mete l. Mwen pa gen yon lwa patikilyè ki an kominikasyon avè m. Mwen se manbo, mwen sèvi 401 lwa. Mwen se manbo, mwen sèvi 21 nasyon. Men mwen menm, lwa kay mwen, lwa ki dirije kay mwen, se lwa ogou a, se eskòt nago yo ki dirije lakay mwen. Men tout lwa enspire m. Rad sa, se kouzen Zaka ki enspire m ni ki fè m ka fè l. Mwen ankouraje nou pou nou ankouraje pwodiksyon lakay. Paske si nou pa ankouraje tout sa k fèt lakay nou, pi devan n ap vin pèdi idantite nou. Nou pral vin tèlman sanble a blan, menm lwa yo lè n ap rele, nou p ap gen fòs pou nou rele yo ankò, paske nou rejte kiyès nou ye a. An nou ankouraje sa nou ye, an nou avanse ak sa nou ye, an nou rasanble bò moun ki sanble avè nou pou nou kapab pote bon fwi. Alaso, bon zaka! Alaso! Alaso! Fè m tande men nou, fè m tande men nou. Fè m tande, fè m tande, fè m tande, fè m tande. Ayibobo, ayibobo. Tout moun ki ta renmen gen yon rad tankou m oubyen ta renmen mete yon kreyasyon Manbo Lorana, l ap jwenn nou lan 34 02 47 82. Ou reprann ankò? 34 02 47 82. Mèsi anpil.